Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Ebyen jodi an, mwen vini avèk yon nouvèl videyo pou nou, kote ke nou pral prepare yon losyon tonifyan, epi nou pral aprann prepare lwil ten pou cheve nou. Jan nou konnen ten, nou toujou itilize ten nan manje nou, epi nou konn fè te avèk ten tou. Epi moun ki gen pwoblèm alèn, movèz alèn, ou kapab fè ben de bouch avèk ten. Ou bouyi ten an epi w souke l nan bouch ou de tanzantan. Pou losyon tonifyant lan, w ap mete yon kantite ten bouyi. Answit, w ap kite l frèt, w ap koule l epi w ap mete l nan yon flakon vaporizatè. Losyon sa ou kapab itilize l nan cheve w chak fwa w fin lave cheve w, ou vide l nan cheve w. Ou pa retounen lave l ankò, ou kite l seche a lè lib oubyen ou kapab chak fwa ou pral penyen ou itilize losyon sa nan cheve w. L ap bay cheve w anpil volim e l ap bay cheve w anpil fòs. Pou prepare lwil ten w ap bezwen ten ki seche. W ap achte ten w ap kite l sèch. Answit lè l fin sèch w ap pran l w ap mete l nan bokal, w ap vide lwil doliv sou li oubyen nenpòt lwil ke w vle. W ap kite l fon mwa nan bokal, answit w ap koule l ou sèvi avè l. Oubyen tou, si w vle, ou kapab prepare l nan ben de mari. Ou mete ten an nan bokal, chita nan yon bonm dlo bouyi, k ap bouyi sou dife an. Ou vide lwil ke w vle, lwil kokoye, lwil amand, lwil doliv ladan l. Ou kite l bouyi a fe dou. Answit, ou retire l, ou koule l, epi lwil ten w lan li bon pou l sèvi. Se yon lwil ki vrèman bay cheve volim, se yon lwil ki bay cheve an fòs, li ede cheve an pouse e answit li anpeche l kase. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite.